What up tout moun kijan nou ye? Byenvini pou yon pi bèl videyo sou chanèl la. Nan videyo sa, mwen vin pale nou de 6 9 ki pa janm sispann fè pale de li sou rezo sosyo yo. Avan m antre nan videyo a, m ap envite w abòne ak chanèl la si w poko fè sa, pa bliye peze ti klòch la pou YouTube ka toujou avize w chak lè m lage yon nouvo videyo. So, m pap di plis ke sa, ann al nan videyo a. 6 9 te gen plis ke 5 mwa li pa t janm lage anyen sou rezo yo. E gen anpil fanatik li ki te kòmanse ap plenyen paske yo pa t janm gen nouvèl li. Men jou vandredi 19 fevriye 2021 an, 6 9 pull up sou entènèt la avèk yon nouvo mizik videyo ki titre Zaza. Nan moman la, anpil moun ap fè kòmantè sou mizik sa, paske nan mwens ke 24 è, mizik sa fè plis pase 20 milyon views sou YouTube. E nan mizik sa, 6 9 beef yon jèn rapè ki rele Lil Durk. 6 9 di Lil Durk pa konn tiye moun, men li konn kite moun mouri. Sa vle di, lè King Von ta pral mouri an, Lil Durk te konnen, men li pa t mete King Von okouran. M ap raple nou ke Lil Durk se te bon zanmi King Von, yon jèn rapè ki te gen anpil talan, yo te tiye l devan yon klèb. Si w poko gade videyo m te fè sou King Von an, jis klike sou etikèt sa k ap parèt anlè a pou w ka gen plis detay sou lanmò jèn atis sa. Pa bliye ban m opinyon pa w nan espas kòmantè yo sou pawòl sa. Di m kijan w t ap reyaji si w te fanmi King Von apre w fin tande pawòl sa 6 9 di a. Kounye a m ap kite nou avèk nouvo videyo mizik 6 9 apèn soti a pou nou ka wè pri rad ak tenis 6 9 mete nan videyo sa ki titre Zaza. It's not a game, it's a rich thing. Jan m toujou fè l nan videyo m yo, m ap big up Lil J Fòkè avèk Young Gladou Panda Gang. Si w ta renmen gen salitasyon spesyal nan videyo m yo, jis abòne ak chanèl la, follow m sou Instagram, tèks mwen, epi w ap jwenn salitasyon pa w la nan pwochen videyo m yo. M ap kite link Instagram mwen nan deskripsyon videyo sa. Anpil love ak respè pou ou, randevou pou yon lòt videyo. Shkè!